Aprè lame ris lan te fin bonbade lopital pedyatrik ki twouve l nan vil Mariupol ann Ikrèn nan, ebyen lame ikrenyèn nan pa t rete bwa kwaze. Yo te mande avèk l'OTAN, ki se Organisation du Traité de l'Atlantique du Nord, pou yo te kapab voye zam ba yo, yon fason pou yo te ka konbat lame ris lan k ap antre nan vil Kyèv avèk Mariupol. Aprè sòlda yo te debake, yo te itilize yon misil anti-cha ki rele Javelin ki peze 22 kilogram epi li tire a distans 2500 mèt. Misil sa yo te transpòte nan machin prive ikrenyen yo, yon fason pou yo pa gen kontwòl sa k pral fèt lan. Nèg yo itilize osi yon misil anti-ayeryen ki fè tout Ris yo tranble, misil sa li menm, depi l te gentan sible w, kèlkeswa kote w fè, kèlkeswa kote avyon an fè, li pral fè dèyè w. Donk, se youn nan bagay toujou ki fè Ris yo rekile. Dènye atou Ikrenyen yo genyen toujou, se dwòn Bayraktar ki fabrike an Turki. Se yon dwòn ke Ris yo pè anpil paske yo pa kapab kontwole li. Li la pou pote misil anlè, li kapab vole jiska 150 kilomèt epi yo lage misil pou eksploze tout sib. Lafrans deja voye 500 sòlda avèk cha blende ann Ikrèn, yon fason pou ka ede lame ikrenyèn nan goumen kont envazyon ris yo. Gen lòt peyi k voye moun toujou, tankou Wayòm Ini, Etazini, men lè n ap gade ka sa ki ann Ayiti, ke bandi fin pran tout zòn yo ann Ayiti, poukisa yo pa janm voye sòlda pou vin ede nou konbat avèk katastwòf sa? Byen, se la nou mete fen avèk enfòmasyon nou pou jodi a. Nou pa bliye fòk nou abòne nou avèk chanèl YouTube Zangle Imaj la, yon fason pou pèmèt nou grandi e pou nou ka pote plis bagay pou ou chak jou.